Hello, hello, paran m yo, se Miss Jérôme Sévère. Mezanmi, nou gen lontan nou pa wè. So m vini pou m mande kijan nou ye, kijan fanmiy lan ye, kijan timoun yo ye, y ap degaje yo. Se Miss Jérôme Sévère, mezanmi, m vin fè yon ti koze avè nou, paske si m pa fè ti koze avè nou, li p ap bon pou mwen, paske sa m konnen an, mwen sipoze pataje l avè nou pou nou ede timoun yo rive vè lavan. So, ti videyo sa, se pou paran sèlman li ye. M pral fè ti koze avè ou, baze de sa lekòl lan fèmen, kijan ti pitit ou te travay lekòl, e si l pa t travay, kisa ou ka fè pou ete an. Li pa twò ta pou ede pitit ou. Ebyen, pou nou kòmanse, so kòm mwen di, m byen kontan pou m ka retounen fè ti videyo sa avè nou. So, premyèman, pwen videyo sa, se pou m mande nou, kijan timoun yo te travay ane pase? Èske ou te vrèman ede yo? Èske yo te fè mwayèn yo? Èske ou santi w satisfè? Si w pa satisfè, kisa w ka fè? E li pa janm twò ta pou timoun yo pran pye rive vè lavan. Sonje byen, m toujou di nou, nou menm se granmoun n ap granmoun, timoun yo ap vin ranplase nou. So nou vle bay timoun yo on fondasyon, nou vle ba yo on lavi serye, nou vle ba yo on edikasyon pwòp. Konsa, lè nou menm nou vin granmoun, yo vin ranplase nou, paske si yo pa genyen metye nan men yo, nou p ap gen lajan nou menm pou nou retired, paske timoun yo ap vin pran plas nou. So lè yo vin doktè, enjenyè, se lajan sa y ap fè a ki ap vin ede nou avanse pou nou menm pou nou ka retired. Si yo pa gen anyen nan men yo, yo pa ka ede nou retired. So a 65 an, w ap still travay, a 70 an, w ap still travay, a 80 an, w ap travay, tandike kò w mande repo. So m ap montre nou kijan pou nou ede timoun yo pou sa pa rive. Ok, ann di, kijan pitit ou te travay ane pase? Lè yo te ba w kanè an, kanè an di low, low, very low, on grade level, or below grade level. M ap touche tout pwen sa yo pou. Lè timoun nan kòmanse jaden danfan, whatever grade li kòmanse an, jaden danfan, kindergarten, w ap wè m baze plis sou jaden danfan avèk premye ane, paske se timoun sa yo m ansenye. Lè timoun nan ale nan premye, nan kindergarten, epi li kòmanse, m ap kòmanse a very low an pou ou. Kisa k very low? Very low se lè timoun nan, li vini, li pa konn anyen. Nou konn sa k rele pa konn anyen. Ou di l mete soulye li, li pa konn sa w ap di l lan, li pa konprann. Li konprann sa w ap di l lan, men li pa gon bon sans ki di l sa pou l aplike sa w di l lan. So, kounya la, se menm, li pa ta, timoun sa pa t al nan pre-K, li pa t al lekòl, ou te kenbe l lakay li, grann li t ap gade li, epi nou tou, nou te pote ti neglijans, nou pa t fè anyen avè li, ou konprann? So, timoun sa antre nan jaden danfan trè ba. Sa se, e sa k rele very low an. Li antre nan kindergarten trè ba. So kounya, timoun sa, lè l rive nan jaden danfan ki rele kindergarten nan, li vrèman lite. Nan ki sans li lite? Teacher an di l chita, li kanpe. Teacher an di li, teacher an fè tout on 6 mwa, l ap montre l de alfabèt li pa ka konnen. Sa k vin rive, ou sonje m toujou di nou sa, timoun, e pou wè yo ti bebe, le kòmansman yo fè an, e mwèl tèt yo se kon eponj. Ou pa konn pran eponj ou lage l nan sen dlo, sa l bwè? Li bwè tout dlo an. Ebyen se tèt timoun nan sa. Men pou timoun nan bwè tout sa w ba li yo, pou l kapte tout sa w ba li yo, se pou fè a, fòk ou fè yon bagay avè l. Si w pa fè yon bagay avè l, ou pa ede l. So timoun sa a, lè l rive nan lekòl lan, tout sa pwofesè an di l, li pa asla. Se pa sòt li sòt, li pa asla, ou pa t ba l sipò an bonè, ou pa t, epi pandan l nan jaden danfan, pwofesè ap di w li pa travay byen, ou bay vag de sa, so kounya la, li still rete menm jan. Kounya sa k pase timoun sa? Si timoun nan, pwofesè an ba l yon ti senp direksyon, li pa ka fè l. Li pa ka fè l, li pa ka fè l. Si l pa ka fè l, li pa ka fè l. Ebyen, timoun sa, nan fen ane an, gen pafwa yo konn 5 alfabèt sèlman. Yo fè 5 an, yo fè 10 mwa lekòl, apèn 5, 6. plis chans ou ka genyen se 10 alfabet yo konnen. Men pa tout timoun ki gen ka fè sa. So, li konn 10 alfabet, epi kounye a la, li pa konn anyen, epi yo voye l nan premye ane. Sa fè y ap voye l nan premye ane? Paske w pale kreyòl, yo di timoun ki pale kreyòl, yo p ap kenbe yo pou yo fè yo fè klas lan, paske yo sipoze gen 2 zan a 3 zan pou yo aprann lang langaj lan. Mwen vle di, mesye, pitit mwen fèt isit, epi yo rele l Isòl. Well, sa depann de jan w te ranpli aplikasyon an. Si w te di aplikasyon an, lakay ou se kreyòl ou pale sèlman, so, akoz de sa, yo kenbe timoun nan, yo p ap fè l fè ane ankò, paske yo di si l aprann lang nan, so pou yo ba l yon chans. So, yon lòt fwa, m a fè videyo an nan sa k pase lè nou kenbe timoun yo, nou pa ede yo, epi yo kenbe yo lekòl lan, kisa ki rive. So, m a fè sa yon lòt videyo. Ok, so sa k pase lè timoun nan, kòm mwen di, li konnen 10 alfabèt, li konn 10 son alfabèt yo. Si w konn 10 son alfabèt, ou konn 10 son, lè w al nan premye ane, m pa kache di w, ti pitit sa ap lite. Aktyèlman, lè l kòmanse kindergarten nan, li genyen menm a 6 a 8 mwa dèyè. Ou pa konn wè yon timoun, li 8 mwa l pa ka rale? Ou li 8 mwa, li 8 mwa, gon bagay li sipoze fè a 8 mwa, l pa fè li? Ebyen, se menm jan an tou. Lè yon timoun lekòl, lè w pa ede li, ou pa ba l sipò, li gen 8 mwa dèyè. 8 mwa retade. So, 8 mwa retade, sa fè gwo, gwo efè. Ou gen dwa di, ah, 8 mwa pa anyen. 8 mwa se yon gwo bagay. So, timoun sa, li toujou, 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 toujou dèyè. So, sa k vin rive, y ap voye li, y ap voye l nan premye ane, san pa konn li, san pa konn alfabè, san pa konn konte, ou menm w a degaje w. So, se sa fè m toujou di nou paran, ede timoun yo. Ok, kisa yon timoun low ye? Sa m sot pale an, se very low an, wi. Kisa yon timoun low ye? Lè w t ap gade kanè l. M konnen gen nan nou k pa gade kanè timoun yo. Low an vle di, timoun nan gon ti baz. Li gon ti baz, li gon ti konpreyansyon, men ankò, li pa t jwenn yon fòm de sipò. Ti baz lan l genyen an, li baze sou lanati. So, sa vle di li ne konsa, so li wè w fè yon bagay, li kapte l. Li wè w fè yon bagay, li kapte l. Gen timoun, se montre pou montre yo. Gen timoun, se montre pou montre yo. Gen timoun, se montre pou montre yo. Gen timoun, se yo menm ki konnen. Ou konn sa. Nan, ou ka gade sè w a frè w. Gen frè w, yo kapte bagay lan konsa. Gen pou montre li, pou kenbe liv lan toutan. Ebyen, se menm jan. So, timoun nan ki low an, li te vini, li te gon ti baz, akoz de sipò te ba li, oswa sipò l te jwenn nan men frè li avèk gran sè l yo, oswa lanati, li natirèlman kapte tout bagay. So, timoun sa, men li pa fin bonè. So, kounye a, timoun sa, avèk sipò teacher an, li avanse. Men, li still fè yon ti dèyè toujou, paske kote pou l ta ye a, l pa la. So, kisa k pase? So, timoun sa, li te al lekòl, li te al nan pre-K, but nou pa t pran l o serye, paske nou te di, oh, se timoun, li nan pre-K, m pa bezwen fè anyen avè l. Timoun, isi, whatever, lè timoun nan lekòl, li enpòtan pou pran sa o serye, lè w vini pou mande l sa l aprann, sa l pa t aprann, epi mande pwofesè ki jan w ka ede l. Pa mete tout bagay sou pwofesè, epi pwofesè menm, pou pwofesè fè maji pou timoun nan, lè m di maji an, nan sans kòmsi fè timoun nan vin briyan, non. Se nou, mwen menm avè w, ki ede timoun nan avanse vè lavan. So, kisa k pase timoun sa ki te gen, ki nan ti nivo, epi kounye a, so timoun sa, li jwenn sipò pwofesè a, li gen kapasite pou l kapte sa pwofesè a ap di, epi ou wè li elan, li pran elan, li pran elan, li pran elan, men dèske li te kòmanse ba, li still ap lite toujou, men lite a pa menm jan avèk yon timoun ki pa konn anyen ditou an. So kounye a la, li menm, nan fen ane an, li konn tout lèt li, li konn tout son, li ka menm konn li. Men gen li, gen li avèk konprann. Li dwa konn li, men li pa gen konpreyansyon, li pa konprann sa l li an. Li dwa konn li, men li pa li nan nivo. Paske ou konnen tout bagay gen yon nivo. So, se sa m ap chache di ou. So kounye a la, e, ok, e timoun ki average an. Timoun ki average an, se yon timoun, lè li te kòmanse, li te al nan jaden danfan, depi nan jaden danfan, li t ap briye. Epi kounye a la, epi nan jaden danfan l t ap briye, lè l rive nan kindergarten, li antre tou swe, tou bouke, tou konnen. Tou swe, tou bouke, tou konnen, paske sa pwofesè met devan l lan, li kapte li. Epi timoun sa a, si l te manke yon ti bagay tou piti, sa pwofesè an vin fè nan lekòl lan, vin kapte li. Epi kounye a la, gade, epi ou wè se yon moman ou wè l ap li, w ap li, epi ou wè lè w al nan reyinyon, pwofesè an di, ou, li travay trè byen, li travay. Enben, timoun sa a, li te gen yon fondasyon deja. Ou te deja ba l yon sipò, sipò, e pa just sipò non, ou te ba l yon ekstraòdinè sipò. So kounye a la, lè l kanpe, li just kanpe l ap briye. Li briye, l briye, l briye, l briye. Li konn li, li konn ekri, li konn eple. Sa se timoun ou bay sipò a. So, timoun sa a, ebyen, li nan nivo, li konn li, li konn ekri, li konn fè fraz, li konprann direksyon, epi apre sa, li konn tout sa l ap fè. Ok, so kounye a m pral pale, so si nou pa t wè kanè an, al chache papye an, al gade pou wè sa pwofesè an di ou fè. Bon, pou timoun ki pa t travay byen yo, mwen si e sèten pwofesè an te voye papye ba nou, envite timoun yo vin nan summer school. Kisa summer school lan ye? Se yon pwogram pou 16 jou. 16 jou nan mwa jen an l te ye, kòmanse 6 jen a 27 jen, yo te envite timoun yo vin lekòl pou 16 jou pou sipòte yo. Ann di pou egzanp, ti pitit ou an te lo, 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 lo an, ki pral kite kindergarten a 5 lèt lan, kounye a l t ap jwenn plis sipò. Paske lè w ba, tout sipò bon. Timoun ki te mwayèn an ti jan, li pa t lo, lo, li te an ti jan lo, men li bezwen plis sipò, so yo te envite li. Men m konnen gen anpil nan nou ki pa t li papye an, paske m konnen m gen anpil pwofesè, m voye papye ba yo, yo p ap li papye an, yo p ap tounen papye an. So, kisa lekòl lan fè? Lè yo voye lèt lan ba ou, yo di w, m envite pitit ou pou 16 jou, pou summer school, pou ede li, si se li, si se yon ti sipò, pou egzanp, si m nan premye ane, m nan jaden danfan, m te travay ok, men si m chita m pa fè anyen, m ap pèdi tout sa m ap pèdi an sou 16 jou, 16 jou an ou a mwa lekòl lan ta vin fè an, vrèman ede l avanse vè lavan. Men, ok, Miss Jérôme, men m pa t voye l non. So summer school lan ede yo li, ede l konn plis alfabèt li, ede l konn kijan pou l ekri pi byen. Bon, Miss Jérôme, m pa t voye l non. Li pa twò ta. Se domaj ou pa t voye l, men li pa twò ta. Sa w ka fè, ou ka make sure yo kontinye gade videyo pou ki ede yo. E pa videyo pa m sèlman pou yo gade, yo gen dwa gade lòt videyo. Gen plen videyo. Si w ap gade videyo, si w ka gade chan adorasyon nan telefòn ou, nan iPad ou, ou ka ankouraje timoun nan gade yon bagay edikasyonèl pou timoun nan konnen kisa pou l fè. Pou l ka rive lekòl. Paske m ap di nou sa, si ou wè, ou gen yon timoun ki nan jaden danfan, li konn alfabèt li sèlman, m pa kache di w, m ansenye premye ane, m pa kache di w premye ane a p ap bon pou li. E m ap di w sa sensèman, lè l rive nan premye ane a, l ap kite premye ane a pa konn li, lè fini y ap voye l nan dezyèm ane, l ap kite dezyèm ane a pa konn li, se nan twazyèm ane yo pral kenbe l. Imagine toi, ou genyen 9 an. Ou pa konn alfabèt, ou pa konn li, ou pa konn ekri. Mezanmi, m soupliye nou an gras pa fè timoun yo mechanste sa a, bay timoun yo on chans pou yo aprann, sipòte yo, ede yo. Pa di m fatige, men Bondye ba ou li, li di w li ba ou yo, lè l vin mande w, lè l vin pote w kont pou l di w trè byen ou te fè travay. Se prete l prete nou timoun yo, li pa ba nou timoun yo, li ba w on travay pou fè, so ou dwe fè travay lan. Ok? So kounye a la, se sa m ka di w, li avèk timoun yo. Mezanmi, m fè videyo pou timoun yo li, ou menm ou ka li avè yo. Fè timoun yo, ankouraje timoun yo konn li. E timoun ki fè mwayèn yo, kisa pou yo fè? Timoun sa yo, yo dwe li, mennen yo nan libreri, al tcheke liv pou yo li. Si m ta gon timoun nan premye ane, dezyèm ane, jaden danfan, whatever grade li ye a, menm nan kolèj, li se yon bon elèv, li travay byen, m p ap kite l fè ane an, m p ap kite l fè 3 mwa lekòl lan chita pou l pa pran yon liv pou l pa li. Fè timoun sa, whatever liv li pran an, whatever liv li pran, si se liv ki pale de machin, e li l ap li. Si se yon liv k ap montre l kijan pou l fè gato, e li l ap li. Si se yon liv k ap pale kijan pou l fè cheve, e li l ap li. Pwen an se li. M konnen nan kilti lakay nou, nou di, oh, m ap fè l li Bib li. M di w mennen timoun nan yon kote pou l al chache liv pou li li, liv ki enterese l pou l li. M pa di w pa kite pitit ou li Bib ou non, men mwen di w ede l chache liv pou l li paske plizyè fwa timoun yo pa vle, plizyè fwa timoun yo pa vle konn li, se paske nou pa bay, e paske nou pa bay timoun yo, nou pa bay timoun yo liv ki enterese yo, nou bay liv kòmsi ki enterese ou menm. Kounya la, liv lan pa vrèman enterese timoun nan, se ou menm li enterese. So, m mande ou ede timoun yo jwenn liv lan pou ede yo, pou yo menm pou yo kab vin konn li. So, sa se pou moun ki fè mwayèn yo. Moun ki fè mwayèn yo, al fè yo chache liv, men se nan jiyè nou ye, pa kite timoun yo fè tout tan chita, yo pa manyen yon liv, yo pa konn yon li, paske lè w li, ou konn mo ou konnen, lè w li, ou vin gen plis konpreyansyon, lè w li, ou devlope lespri w plis, li an gen anpil bagay ou pa ka fè, ou pa ka fè matematik san w pa konn li, ou pa ka fè syans san w pa konn li, ou pa ka bwè yon medikaman san w pa konn li, ou pa ka kondwi san w pa konn li, ou pa ka fè yon gato san w pa konn li. So, nou jwenn, nou wè sa m ap di nou an. So, sa vle di li enpòtan pou nou ankouraje timoun yo konn li, konsa pou yo menm, pou yo kab vini devan sa w bezwen yo vini an. Ou konprann, konnen avèk lapriyè, tout bagay va byen. Men, lapriyè pa sèlman sifi. Ou menm paran, ou dwe fè pati pa w lan. Pati pa w lan, priyè a ap soutni timoun nan, ap gide timoun nan. But ou menm ou dwe fè pati pa w lan. Pati pa w lan, se pou ba l sipò li bezwen an. Se pou ankouraje l pou l aprann lekòl. Se pou ankouraje l pou l li. Se pou gen liv nan kay lan pou timoun nan li. Si lekòl pral louvri, ou pa gen liv, di pwofesè ou pa gen liv, se toutan y ap jete liv lekòl. Mwen menm timoun mwen yo, m ba yo liv chak jou. Chak jou, egzijibleman, m ba yo liv. Enben, se ti koze sa m te vin fè avè nou, mezanmi. Nou konnen Miss Jérôme pa fache avè nou. Se avni timoun yo m ap gade. So, mezanmi, ede timoun yo avanse vè lavan. L ap bon pou ou, l ap bon pou mwen. Paske demen, mwen menm se granmoun m ap granmoun, demen timoun yo ap vin pran plas mwen, ap vin pran plas ou. Epi demen, nou, mwen menm avè w kab retire. Men toutan timoun yo pa fini lekòl, yo pa fè yon bagay, enben retire pa nou, retire pa ou, retire pa m nan dlo. Nou pa gen retire, men retire n ap fè, n ap pral oblije travay jiska 80 tan, jistan zo an fè w mal, epi w pa ka kanpe ankò. Enben, se Miss Jérôme ki te pote nouvèl sa a pou nou. M ta swete li te vrèman enfòmatif. Dayè, si w konnen lòt moun ki bezwen enfòmasyon sa a, pataje l avè yo. Ebyen, konsa nou tout avanse vè lavan. Mwen menm, rèv pa mwen, se pou mwen, se mwen, e pou m touche yon fanmi ayisyen alafwa. M pa di m ap touche tout moun an menm tan, men m ap touche yon fanmi, yon fanmi alafwa, paske m konnen si m ede yon fanmi, m ede yon timoun. Mwen sove yon timoun. So, mezanmi, pataje videyo sa avèk zanmi nou. Se pa tout moun ki konn kijan kanè lekòl sistèm isit baze. So, mezanmi, ta swete nou te gade kanè timoun yo, kote timoun sa ba nou enfòmasyon kijan timoun yo te travay. Epi se pa yon fòm de insult, but se yon fòm pou di w kijan timoun yo ap travay. Mezanmi, m konnen gen pafwa, m konn gen paran ayisyen, kote m di timoun nan pa konn anyen, li di non, m pa konn sa w ap di an, e paske w pa kwalifye pou ansenye pitit mwen. M konnen nou konsa. So, mete zòrèy nou alekout, si pwofesè an di w li pa wè yon bagay, ou menm mande kisa w ka fè. Gen paran ki di, oh, m se pwofesè lekòl. M di, non, ansenye lekòl di dimanch pa fò pwofesè. So, sa w konnen an, se pa menm lekòl ou te fè Ayiti an, ou te gen yon pwofesè Ayiti, men se pa menm jan isi ye. So, li ta bon si pwofesè an di w, pitit ou, kouman kon bagay, ou mete zòrèy ou alekout, ou di, men kisa m ka fè? Kounye a avèk pwofesè w te gen Ayiti an, pwofesè ou te konn fè a, ou ka mete sa pwofesè a montre w lan pou w ede pitit lan. Men, di pwofesè a, o, ou pa kwalifye pou w ansenye pitit mwen. Oh yes, gen Ayisyen ki di m sa menm. M pa kwalifye pou m ansenye pitit yo, retire pitit yo nan klas mwen. Enben, sa pou m di nou, m pa worry de sa. Men sa mwen menm mwen chache di nou, ede timoun yo pou timoun yo kab avanse vè lavan. Enben, se Miss Jérôme Sévère ki toujou renmen nou, ke lapè Bondye rete avè nou. Epi pa bliye peze bouton subscribe lan, li tou wouj, pou peze pou jwenn lòt videyo. Se Miss Jérôme Sévère, à bientôt.